Hello, alo, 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 bonswa paran m yo, kijan nou ye? Se men Jérôme Sévère ki vini moman sa pou vin fè yon videyo pou nou baze kijan pou timoun yo fè two step problem. Two step problem vle di kote yo bay timoun yo de ekwasyon oswa de pwoblèm, yo ba yo yon pwoblèm plis yo ba yo yon lòt pwoblèm, epi kounye a la pou yo devine èske pwoblèm nan vrè ou fo. Nan ki sans li vrè? Se lè ke repons lan gen menm repons, epi li fo lè yo pa menm. Men li baze kijan pou yo fè ni adisyon, ni sistraksyon pou yo jwenn repons lan. Enben, prepare ou, al pran kreyon, al pran papye ou, al pran tablo ou, prepare pou m montre w kijan pou fè ekwasyon sa, oswa m nan wa mal di li, oswa kijan pou fè matematik lan pou timoun yo ka konn kijan pou yo fè l pou kont yo. So, menm si ke videyo an ou pa vin konprann sa m ap fè an, jwe l plizyè fwa, konsa pou ka konn kijan pou ede timoun yo. Ebyen, nou pral kòmanse, m ap ba w de 3 segonn pou jwenn materyèl ou, epi kounye a la pou nou ale kòmanse. Ok, so m ap ba w de 3 minit pou nou kòmanse. Nou pral kòmanse kote pou nou montre w kijan pou fè equation nan. So, nou pral di 12 plis 74 egal 10 plis 76. So, se konsa yo montre timoun yo, so ke pafwa w konn wè papye an, se konsa l vini. 12 plis 74 egal 10 plis 16. So, yo mande timoun yo, premye pati an, se 12 plis 74. Sa l vin ba yo, li vin ba yo, li vin ba yo 1 plis 7 egal 8 e 2 plis 4 egal 6. Epi dezyèm pati an, li vin ba yo 10 plis 76, li vin ba ou 0 plis 6, 6, 1 plis 7 egal 8. So, toulède repons yo 86. So, sa vle di, pwoblèm nan, se vrè. Ekwasyon an vrè, eskize m, li vrè paske, sa k fè l vrè, paske toulède repons yo se menm bagay. Ok? So, m konnen m te fè sa yon ti jan diferan. So, m ap fè l pou 12 plis 74 egal 2 plis 4 ba w 6, 1 plis 7 ba w 8. So, se menm bagay la, m te jis montre w yon jan diferan. Ok? So, nou pral fè yon lòt ankò. Kote nou pral fè yon lòt ankò. Kote nou pral fè 23 M pral fè 23 plis 19 egal 22 plis 18. Lè konsa, sa yo mande timoun yo? Yo mande yo si equation 1 an egal a equation 2 an. Ok, so premyèman, nou pral fè 23 plis 19. So 3 plis 9 egal 12. Retyen 1. 1 plis 2 egal 3. 3 plis 1 egal 4. Ou pral fè step 2 an. 22 plis 18. 8 plis 2, 2 plis 8 ba ou 10, retyen 1, 1 plis 2 ba w 3, 3 plis 1 egal 4. Èske equation nan vrè? Li pa vrè, paske youn 40, youn 42, so li fo. Sonje byen, repons lan pa vrèman bezwen pou l egal toutan. Li pa vrèman bezwen egal toutan. Pwen an se pratik yo bezwen montre timoun yo fè pou yo konn fè plis sistraksyon avèk adisyon. Epi tou, menm si timoun yo te gentan fin pran egzamen an deja, so sa vle di ke yo still ap fè pratik nan klas. So li enpòtan pou timoun yo konn kijan pou yo fè pratik lan nan plizyè sans, oswa yo fè pratik lan toutan, konsa pou yo konnen kijan pou yo fè pwoblèm nan. Sonje byen, menm si timoun nan fin pran egzamen an, gen de yo still ba li mòd pwoblèm sa yo lè l ap fè l nan klas, e menm lè w ap fè l pou devwa. So, men lòt, si w vin jwenn 25 plis 25 egal 20 plis 30. Kisa yo mande timoun nan ankò? Yo mande timoun nan, si w genyen 25 plis 20, premyèman, 25 plis 25, 25 plis 25 egal kisa? 5 e 5, 10, retyen 1, 2, 1 et 2, 3, 3 et 2, 5. Dezyèm pati an di 20 plis 30 egal kisa? 10, 20, 10, 20, 30. So sa ba ou 10, 20, 30, 40, 50. Li vin ba w 50. So sa vle di ke ekwasyon an vrè paske sa se 50, sa se 50. Ok? Sonje pati sa a, montre nou plizyè jan pou nou fè li. Sa se pati m te montre nou avan. So si timoun ou an pa ka konn konte, mwen sijere ou ale gade videyo avan yo pou konn kijan pou montre konte an dizèn e inite. Sa se twazyèm ane mwen di w ke gen timoun ki konn fè li, men yo pa ankouraje paran yo fè li avèk timoun yo konsa. Epi lòt lan m te montre w ki fè 25 plis 25 lan, sa se youn nan timoun nan klas lan ki montre m li, ki sa, de devan yo, se fè dizèn, epi de dèyè yo fè, de dèyè yo fè, kijan rele, kijan ta di, so, inite. So, ou di 5 plis 5 egal 10, ou mete 0, ou 2, ou retire 1 an, epi ou di 2 plis 2 egal 4 e 1, 5, li ba w 50. So, sa se twa fason. Sa se fason 1, sa se fason 2, epi sa se fason 3. So, e gen lòt toujou, m ka montre, m ta ka montre w, men pwen an, se chache ki fason ki pi fasil pou pitit ou an, epi pou fè l avè l. Enben, ann nou al fè yon lòt ankò. Ann fè yon lòt ankò. Kounye a la, m pral montre w kijan pou fè, kijan pou fè pa divizyon non, eskize m, kijan pou fè sistraksyon an. So, ann di sistraksyon an di w, sistraksyon an di w, sistraksyon an di w 82 mwens 14 egal 81 mwens 15. 81 mwens 15. 81 mwens 15 egal kisa? Kounye a la, se menm jan ankò. Se menm jan ankò, y ap mande timoun yo pou yo, kijan pou yo fè, eskize m ap chache efase l. Lontan, m te konn efase sa byen, but m pa konn sa k pase, m pa wè efaswa lan. Anyway. So, m pral fè li. Ok, so kounye a, ok, nou genyen 82 mwens 14 egal 81 mwens 15. So, m pral fè 82. 82 82 mwens 14 egal kisa? Si w gen 82, si w fè 82 retire 14, ankò, sa vin 7, so li vin nou 8, 6, 68. Kounye a la nou pral fè 81 retire 15, sa se pati 1 an. Nou pral fè pati 2 an, kote nou fè 85 mwens 15, sa nou fè 85 mwens 15, 5 retire 5, ba w 0, 8 retire 1, ba w 7. So, kounye a men repons yo, kounye a w ap poze tèt ou kesyon, èske li vrè, èske li fo? Men yon repons, men yon lòt repons, èske l vrè oswa li fo? Ok? Nou pral fè yon lòt ankò, kote yo ba yo yon adisyon avèk yon sistraksyon. Ann di, yo gen dwa ba yo 56, yo gen dwa ba yo 56 plis 8 egal 57 mwens 7. Wi, yo konn ba yo konsa. Wi, yo konn ba yo konsa. So sa vle di se menm bagay lan, yo bezwen yo konn kijan pou yo konnen si equation nan, an anglè di equation, m pa konnen solisyon an, si solisyon an vrè ou fo. Premyèman, l ap fè 56 plis 8. Ok? 8 e 6. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Pa vre? Epi retire 1, 1 plis 5 egal 6. Bon, 64. Step 2 an, dezyèm pati an, e premye pati an te fè, dezyèm pati an ba w 57 mwens 7, sa l ba ou 7 mwens 7, 0, 5, 5 retire 0, li ba w 5. So, repons la pa menm, paske youn 64, youn 50. So, se menm bagay sa, menm jan yo ba ou l, yo dwe ba w adisyon, sistraksyon, yo dwe ba w sistraksyon, oswa yon adisyon. So, m pral fè yon dènye kote, yo konn bay timoun yo yon equation kote li manke yon nimewo. Yo dwe bay timoun nan konsa. Yo dwe di timoun nan, yo dwe di timoun nan, an nou di 10 plis 10 egal kisa? Epi yo bay timoun nan 30 mwens kisa? Mwens kisa egal ki repons? Wi, yo konn bay li konsa. So, nan sans sa, sa yo mande timoun nan, l ap fè premye pati an. Premye pati an se 10 plis 10 ki vin ba l 20. Dezyèm pati an, l ap vin ba li, l ap vin fè 30, ok, kounye a la, repons lan fòk li menm bagay avèk repons sa. So, repons sa ap vin 20. So, l ap vini 30 mwens kisa egal 20. Kote w jwenn a 20 an, Miss Jérôme? 20 an soti la. 10 plis 10, 10 plis 10 egal 20. So, repons sa a ap 20. So, kounye a w ap fè 30 mwens ki nimewo ki ba w 20? Ou gen dwa fè l plizyè fason. Ou gen dwa fè li kote w di 30 plis 10, eskize m, 30 mwens, m ap fè l mwens, 30 mwens 10, li ba w 20. Ou ka fè l konsa. Oswa ou gen dwa fè l an adisyon tou. Kote ou di 20 plis 10 egal 30. So, se konsa, so, si nou retounen, 30 mwens ki nimewo ki egal 20? 30 mwens ki nimewo? 30 mwens 10 bay 20. So, missing number, nimewo k manke an, nimewo k manke an, se 10. Ok? Enben, se tout sa m te gen pou nou. M ta swete videyo an vrèman te ka ede nou, vrèman, vrèman enfòmatif pou ka ede nou. Epi, revize li, regade li, pran san nou, regade li. Konsa, paske si w konprann li, ou ka ede timoun yo, timoun yo ka konprann. Sonje byen mwen di nou, paske timoun yo fin pran egzamen an, sa pa vle di ke yo pa kontinye pratike menm leson an, menm sijè an, menm pwoblèm matematik lan. Enben, se tout sa m te gen pou nou. Ke Bondye beni nou. Si nou gade videyo sa pou lekòl lan, fè Mr. Garcia konnen. Epi Mr. Garcia ap ba nou, li konn bay yon pri. Men si se nan YouTube la w gade li, ki sou chanèl pa m nan, enben w a fè m konnen si videyo an te ede ou, fè yon ti kòmantè konsa pou m konnen kijan pou m fè videyo yo pi byen pou ede nou, ede timoun yo avanse vè lavan. Enben, se te Miss Jérôme, se tout sa m te gen pou nou. Ke Bondye beni nou. Pase yon bòn nwi.